Textile. Konsa batay la difisil. Yè swa, tout nèg ap ekri non Mèt Kalèb nan tout Dèlma, nan tout Pòtoprens. Mèt Kalèb vòlè, Mèt Kalèb bagay. Men piske dosye FNR l pap fè bak o peril de vil, e nan jou k ap vin la, se manman pitit manman mare vant li pral ye nan dosye sa wi. Epi jodi a, m ap mande Vladimir Paraison, poukisa frè? Mesye Paraison, poukisa nèg yo di se ou k voye yo vin vòlè kay la? Mwen di w gen Boudo. Mwen di w gon polisye k rele Alan. E Boudo ap di w kiyès ankò, te gen plizyè lòt. Poukisa? Mèt Caleb, si w kòmanse viktim de tout atak sa yo, poukisa ou menm ou kontinye sou dosye FNR a? Si w ta panse se. Mesye, jodi a la, nou wè se kay fanmi nèg yo. Mesye, nou pa wè kay la? Nou pa wè se yon kay ki mèble? Nou pa wè plak Robert Antoine? Èske nou pa wè yo? Nou pa konstate yo anndan an? Nou pa konstate chèk li lè l te la? Nou pa konstate tout kouryèl li te gen depi dèzane? Nou pa wè anndan an, nou pa wè tout bagay? Mesye, kòman yon moun fè gen kay li? Mesye, yon bon maten, li leve, epi vakabon pran kay la. Men prèv la. Nèg yo fè anpil kout bal sou mwen. Se moun zòn sa yo. Tout vwazinaj yo di se pa posib. Mesye men. Erezman ou pa viktim. Oh, mesye m pa viktim toujou. Non, lè m di w pa viktim nan, ou pa fè siy, ou pa pran bal. Men, mo sal anpil wi mèt Caleb. Nou wè tout figi m, nou pa wè? Ou te nan woule atè chòvè? Oh! Konbyen nèg yo frape w atè konsa? Nèg yo fout mwen yon kout revòlvè la wi. Mwen di w Jimmy Antoine, yon nèg ki te avoka. Li di nèg yo, se lè l wè m, nèg yo se kese m ape nèg yo ta bay. Li di nèg yo, ann kite sa. E yo di, y ap tounen pou yo vin tire m anndan kay. Anndan kay tonton m. M ap mande avèk tout jounalis, tout òganizasyon dwa moun, m ap mande avèk tout pdg radyo yo, pdg Patrick Moussiak, m mande w sekou ede m, pdg Marvel Dandé, m mande w ede m, Gary Pierre Paul Charles, m mande w ede m, Theriel Thelus, Morvan, m mande nou ede mwen, tout pdg tout radyo, tout jounalis, Guerrier Henri, Louko Désir, Pierre Martin Tatout, Esaïe César, ede m. Tout jounalis, tout etan liy yo rele ede m. Edson ede m. Tripotay lakay ede m. Tout jounalis la nèt, mesye ede m. Mwen pa kapab. Peyi a fini. Mèt Morin! Mèt Morin! Mèt Morin! Èske w ap kite m mouri? Èske w ap kite nèg yo tire m nan batay peyi? Tout jounalis mwen pa site non yo. Yè m avèk France 24, France 24 di m tout bagay. CNN ap vin kote m nan semèn nan la mesye. Nou tout wè jounalis France 24 yo te avè m. CNN ap vini la nan semèn nan paske yo aprann ke tout mizè m ap pase. Mwen gen RFI k ap vin kote m pou mizè, pou batay m ap mennen. Men jodi a, Vladimir Paraison voye asasine m. Alò, jounen jodi a, Mèt Caleb e ki se. E! Dyekil! E sa yo nou konnen, mwen pa nan CP, e nan kasasyon m ye. Men, pandan nou la, dezòd sa yo ap fèt. E sa m t ap pale a, e sa m pa t vle rive a wi. E sa m pa t vle rive a wi. On CP enstale prete sèman. Yo menm eli prezidan pou dezòd sa ap fèt. Ensekirite fonsyè a rive twò lwen. Mesye dam jounalis yo, mwen pral m ap di avèk Frantz Elbé, se sa, direktè sa, lapolis la. M ap pot non polis yo pou ou. Konplè! M ap mande avèk IGPNH la. Chèf kabinè sa m konnen ki son moun onèt. Ki se Mèt Fleurantin. M konnen misye onèt. M ap pot non yo pou nou. Mesye nou konnen nan kasasyon m ye pa vre? Yo pa pran responsablite yo. Tonnè boule m! M ap kite peyi a, m ap tire tèt mwen pou yo. Avan m kite, si m pa kite peyi a, m ap tire tèt mwen pou yo. Si yo pa pran responsablite yo nan kad dosye sa. E premye fwa m wè sa nan vi m, mesye. Sa k pase? Sa k pase? Mèt Caleb, ou pa di nou anyen non. Sa w gen? Tchekè wouj! Yon tchekè wouj! Yon tchekè wouj! Plak li se AA. Yon tchekè wouj! Plak li se AA, AA 310 68. Polisye sa a, li nan palè nasyonal. Se li ki di se Jimmy Vladimir Paraison menm ki voye l la. Men di w men plak li. Nèg ki di e Vladimir Paraison voye l la, men li nan yon tchekè wouj e l di l ap tire m. Li se polisye Kafou. Li se yon polisye ki zanmi Ti Pitè nan Kafou. Men plak machin nan, yon tchekè wouj, plak la se AA, AA 310 68. Misye fè nenpòt 6 kout bal sou mwen. Si m pa kouche m mouri. Se misye ki ay zam misye a, sa nan bal misye a soti. Ki mezi de sekirite ou konte pran? Yon tchekè wouj, plak li se 310 68. Epi gon fòrenè, plak li se AA 78 167. Lapolis, jwèt nan men nou. Lajistis, jwèt nan men nou. Lame, jwèt nan men nou. Òganizasyon dwa moun yo, jwèt nan men nou. Lavi m. Men foto Robert Antoine. Men foto Robert. Ansyen direktè Telekom. Men foto Robert Antoine. Nou wè kisa l ye? Sa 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 la? Men li. Sa se yon derive sa li ye. Kisa ki pase? Al mande tout moun ki nan zòn sa. Mwen genyen fanmi mwen, Robert Antoine. Mwen genyen fanmi mwen ki se Robert Antoine ki konstwi kay sa. Ki genyen plis ke 50 lane. Plis ke 50 an. Plis ke 50 an. E pa 10 an non mesye. Plis ke 50 lane. Li konstwi kay sa. Robert Antoine, mesye, se te direktè Teleco. Se yon pèsonaj piblik. Pa vre? Se te fanmi mwen. Men di la. Genyen yon avoka, yon nèg ki di l se avoka. Mwen pa konn si se avoka li ye. Li rele Jimmy. Se sou non sa m konnen l. Li rele Jimmy. Avèk plizyè polisye ankagoule, yo di ke se nèg ki nan palè a, parezon. Ok? Parezon ki voye yo. Pami lèkèl, gon polisye ki rele Boudo. Yo site non l ladan l. Boudo. Tande wi! Gon polisye ki rele Boudo. Gon polisye ki rele Alan. Alan se nèg ri Timas, ri, ok, nan Bèlè. Alan. Boudo Alan. Gen plizyè lòt polisye ankò ki nan USGPN. Nèg yo vini, yo vòlè tout tablo, tout sa tonton m te gen nan kay la. Ki rezon? Yo panse se yon kay ki abandone. Ou konnen mwen menm lè m ap vin nan kay la. Se yon kay mwen p ap janm kite moun kwè lè m ap vini. Pa vre? Paske tout nèg yo al tire kay lakay mwen Laboul, e Laboul, y al tire lakay mwen Pako. Se yon kay, mwen ka di se yon kay sekrè ke tonton m nan te otorize m. Lè m di tout fanmi m otorize m. A yo konnen. Ou konn depi moun nan pi gran ke ou se manm fanmi w e tonton pou rele l. Nou va reponn nou kòm nou menm peyizan evolye. Li te toujou otorize m vin dòmi. Men kay sa, se son mesye ki rele Antwàn tou. Tout sa yo se vwazen m. Nou wè gade, yo konnen nou se premye moun ki abite la. Mwen pale w de Robert Antoine ki se ki te direktè Teleko. Ebyen, Polisye sa yo, mwen di w yo pale de Boudo, anba kagoul. Gen yon avoka ki te avèk yo ki rele Jimmy. Gen yon avoka ki rele Alan, ki te rele m, e gen plizyè, e pa avoka non, yon polisye ki rele Alan, misye nèg ri Timas, m pa bay non l konplè, paske m genyen plent fòmèl ke m pral depoze. Nèg yo vòlè tout sa nou konnen toutan m posede. Menm de dosye mwen t ap trete, mwen te mete la, yo vòlè yo. Bijou ke m te genyen, lò. Madanm mwen, fanmi m te fè m kado, yo vòlè yo. Menm ti kòb mwen te genyen, nèg yo vòlè yo. Yo di, yo vini sou, yo vini sou machin. E de machin. On 4Runner AA. Plak li se AA 78 167. On 4Runner AA 78 167. On 4Runner AA 78 167. On 4Runner AA 78 167. E gon lòt plak ankò, lòt machin, se yon Vitara wouj. Avoka pral de plak la pou mwen. Nèg yo kout bal! Se moun nan zòn nan ki kriye. Li di, mezanmi, kay la pou Woben Antwàn. Nou vòlè deja. Se sa nou fè pou tout vi nou. Nou pa ka vin tire avoka la pou kay tonton n, pou kay fanmi l lan. E lè sa ki fè nèg yo bouskile m. Nèg yo maltrete m. Nèg yo fèmen m anndan la. Yo sekestre m pandan pli de 15 a 20 minit yo sekestre m. Epi y ap tire. M kouche plat. Kout bal! Se nèg ki di ki rele avoka a, m pa konn si avoka li ki rele Jimmy, m pa konn si avoka li vre, ki ale, m di, apre m te di mesye kanpe tire a. Epi apre li pale li di, ou panse nou pral kite kay sa nou deja vann nan pou ou? Ou panse kay sa nou deja vann nan, nou pral aksepte pou nou pa fè kòb sa? Gen, lè m wè polisye, m di mesye polisye yo, lè, ay lè yo fin, se apre sekestrasyon an, nou riske djòb nou. Poukisa nou vin la a? M ap pale w de jodi a, ki se 2, 2 me a wi. Jodi 2 me a wi. Polisye yo di m, bon, ki radòt riske djòb w ap pale m la? M bezwen bay lapolis. Lè n fè 5, 6, 700 mil dola ameriken nan yon bagay kay, lapolis ka ba nou kòb sa a? Mesye, m pa kapab ankò. Mesye, ensekirite fonsyè a, li kraze peyi a. Dyaspora yo pèdi tout sa yo posede. Yo panse tonton m nan, kòm se lòt bò l ap viv, yo panse kay la abandone. Tout moun pèdi kay Dèlma. Se yon gang k ap opere nan Dèlma. Pa gen moun nan pa konnen nan ki ladan l. Yo gen jij de pè. Yo genyen de moun ki nan lajistis, nan komisè gouvèneman. M pa pale de komisè Edler Guillaume paske m pa gen prèv li ladan l. M pa pale de komisè Edler Guillaume. Ok? M pa pale de komisè Edler Guillaume. Lè m di komisè ki ladan l, yo gen sibtiti. Se poutèt sa m di komisè Guillaume pran responsablite w. Lè m di w, sa vle di, Lafontan t ap kosyone bagay sa, komisè Lafontan. Nou sonje, m t ap denonse. Li t ap kosyone l. Mesye, mesye sa yo k ap vòlè, depi yo wè kay la fèmen, yo antre ladan l, yo kase la. Nèg sa yo pi mal ke Izo. Yo pi mal ke Ti Lapli. Yo pi mal ke Babekyou. Yo pi mal ke Lanmò 100 Jou. Yo pi mal ke Vitelòm. Yo pi mal ke Iska ki mouri. Yo pi mal ke Gabriel. Yo pi mal ke tout gang k ap opere nan peyi a. Paske ensekirite fonsyè a li pi rèd. Mesye tonnè boule m. Mesye, si jodi a m pa mouri, e paske lanati wè m ap mennen yon travay. Nèg yo di, mwen tande w ap denonse koripsyon, ou pa wè ke n ap ekri non w nan tout lari? N ap tire w. Nèg yo di, m tande ke w ap pale de dosye FNE. M tande w ap pale de tout dosye, n ap fann tèt ou. Ou panse w ka enpeche nou fè sa? Sa se ta deja yon atak kont ou, Mèt Caleb, se nou. Nou ta panse ke n ta aksepte pèdi 700 mil dola ameriken 600 000 dola ameriken. Jodi a ou di l pase? Piske nou konnen yè swa gen, nou konstate gen anpil kote nan Katalpa sitou, ke nèg yo ap ekri Mèt Caleb machann zam, Mèt Caleb dilè de dwòg, epi aksyon sa pase jodi a ou di? Bagay la difisil! Mesye! Konsa batay la difisil! Yè swa! Tout nèg ap ekri non Mèt Caleb nan tout Dèlma, nan tout Pòtoprens. Mèt Caleb vòlè, Mèt Caleb bagay. Men piske.